Anvan ke m bay plis detay sou videyo a, ou wè la, sa se kou enfòmatik nou an ki kòmanse. Sa se yon sistèm ke n kreye, ou wè 50 elèv reponn evalyasyon sa. Paske lè ke w fin swiv kou a, ou sipoze reponn evalyasyon sa pou nou ka konnen kijan kou enfòmatik sa te ye pou ou. Ou pral wè repons elèv yo. Kesyon nou poze yo se, èske w renmen kou sa? Èske w te renmen jan l te fèt la? Kisa k te fè w plezi nan kou sa? Kisa k pa t fè w plezi? E kisa ki sipoze amelyore? Sa se sistèm devalyasyon kou ki te fèt 16 janvye a. E sesi, ou pral wè kijan ke elèv yo reponn. Sa se premye gwoup lan ki reponn. Ou pral wè kijan ke yo reponn. Ou pral wè repons yo. E sesi, ou wè Ayisyen, se sèl nasyon depi bagay la pa bon, l ap di w li pa bon. Ebyen, men repons elèv yo. Sa se 50 ki reponn toujou. Èske w renmen jan kou an te fèt 16 janvye a? Wè, se wi. Wè, elèv yo k ap reponn, 50 elèv. Wè, wi, pwòf, wi, bon bagay, wi, li byen pase. Wè, n ap wè tout repons yo nèt. Mwen renmen jan kou an te fèt la anpil. Wè, tou dous sèl tou, wi, pwòf, mwen satisfè. W ap wè, w ap wè ke se tout elèv yo te renmen sa k te fèt la. Kilè w ap rantre an kontak ansanm avè m pou ka aprann enfòmatik, pou ka gen nivo ke ou t ap chèche a. Wi, tout esplikasyon yo te byen. Wè la, w ap wè la, kote ke san ipokrizi, mwen satisfè. Mèt la, mwen renmen l anpil, wi, kou a te byen pase. Mwen renmen kou a, sof ke mwen swete lòt kou a genyen plis disiplin, paske lè ke elèv yo te fèk konekte, te gen ti bwi, apre sa tout bagay te vin rezoud. W ap wè la. Wè, sa se elèv yo k ap pale. Wi, mwen te renmen l, mwen te vrèman apresye l. Pou premye jou, tout bagay byen pase, wi, trè byen. Sèlman, mwen se yon debitan. Pwofesè, mwen tèlman kontan. Wè, moun sa kontan, mwen renmen jan l te fèt la. Wi, mwen renmen jan li te fèt la. Wè, sa se tout elèv yo ki ap kòmante, sètadi ke ki ranpli sistèm sa. Tout nèt bay kou an 10 sou 10. Yo lakay yo, y ap aprann enfòmatik. Kounye a la, lòt kesyon ki te poze, kisa k te fè w plezi nan kou a? W ap wè esplikasyon w yo, fason ou te fè klas lan, tout sa w di jodi an bon pou fason w te prezante nou san okenn reta. Depi elèv yo di w sa bon, konnen l bon. Fason w esplike a, sa k fè m plezi, se paske m gen yon laptop, mwen kòm m pa t konn anyen, m kòmanse wè klè. Se jis pou w ka wè, paske mwen aprann yon bagay de nouvo, paske mwen te jwenn posiblite pou poze kesyon sou sa mwen pa t konnen. Wè, plezi m, se te swiv ou avèk atansyon, pati fèmen an avèk anpil lòt ankò. Jan ou te esplike klavye a, tout pati ou fè deja yo. Kilè w ap enskri nan kou sa? E sa k pi bèl sa, kou sa gratis wi. Gratis wi. Sèlman liv lan ke ou peye pou 20 dola. Sèlman sa. Nenpòt peyi ou ye w ka patisipe. E si w Brezil, sèlman 100 reais. Sa se elèv yo k ap reponn. Pati Windows, Word, Excel, PowerPoint. Epi wòl yo chak. Wè, tout moun ap di sa k fè yo plezi nan kou sa. Esplikasyon an vrèman bon. Se pa mwen k ap di l. Si ke elèv yo pa t satisfè, yo t ap di sa la, paske sistèm sa yo pa mete non yo. Mwen pa ka wè kiyès ki kòmante. Se jis elèv lan ranpli l. Sa e 50 nan yo ki ranpli toujou. Plis lòt gwoup lan, yon pakèt moun ranpli ankò, e tout moun rive satisfè. Bon, rantre an kontak ansanm avè m pou ka patisipe nan kou enfòmatik lan. Kounye a la ou pral wè kijan pou voye dokiman w yo. M panse ke ou menm k ap gade ou rantre an kontak avè m deja. Ou gentan ekri m nan nimewo a. Ebyen la aktyèlman la, sa se email lan. Ou pral wè kijan pou voye dokiman yo bay OIM pou ka rive jwenn randevou. Paske gen yon fason pou fè l. Gen anpil moun k ap ekri m, yo vle se mwen k pou voye l pou yo. Men, mwen plis ta renmen moutre nou kijan pou n fè sa. Se la ke w pral klike nan nouvo mesaj. Wè, se nan pati sa ke ou pral klike pou ka rive reyèlman voye dokiman yo ale bay OIM. Gade sa, se sou email lan ke m ye. Ok? Se sou email lan ke m ye. E se si w ap wè jan ke m ap fè sa la. Se sou email lan ke m ye. E m pral, m klike sou nouvo mesaj. Wè, tousuit mwen klike sou nouvo mesaj. La, mwen pral mete, mwen pral mete e m pral mete email OIM nan. Gade byen. Lè ke m fin klike sou nouvo mesaj, m pral mete email lan. Sa se email OIM nan ke m ap ekri la. Sa se email lan. W ap patisipe ansanm avè m. W ap patisipe. Tou gade kijan email lan ye. Wè, sa se email lan ke m ap mete. W ap tou wè ki email w ap voye ba OIM e sesi kijan pou voye dokiman yo. Paske, wè pati sa, li enpòtan anpil. Ou sipoze mete yon tit pou dokiman yo. Se erè majorite moun fè. Se yon erè anpil nan nou fè. Nou jis pran dokiman an, nou met email epitou nou voye l san ke nou pa mete yon tit ki pou gentan moutre OIM de kisa ke n ap pale. Wè lis dokiman pou regwoupman familyal depi Brezil. Mete tit sa. Wè otomatikman w met tit lan, OIM gentan soumen l. Nou tout pa bezwen mete menm tit. Men m ba nou yon poul, sa se yon poul, sa se yon bèl tit. Oubyen w ka mete dokiman pou regwoupman familyal depi Brezil, men dokiman mwen yo ke m ap voye pou regwoupman familyal depi Brezil. Sètadi ke w fè yon jan, w fè yon ti modifye l pou tout moun nèt. Pa al mete lis dokiman pou regwoupman familyal depi Brezil. Pou tout moun pa al mete menm tit sa. Oke, fè atansyon. Lè konsa, nou chak mete yon tit, eksetera, nou ranje l yon fason. M byen ekri regwoupman la, m byen mete l. Lè ke m fin fè sa, m mete tit mwen, eksetera. Kounye a la, mwen prale nan pati kote pou m pran dokiman an. Wè, nou pral wè l, sa vle di ke email lan, si ke w pa t gen email sa, tou pran l. Wè, tou pran l. La li menm panse ke w ap gade email lan, tou pran email sa. E lè ke ou fin mete tout afè w chita, ou mete tit ou, wè tit lan enpòtan, gen moun ki al nan sibèkafe yo jis voye, yo pa gade tout bagay sa yo non, ou sipoze prete atansyon avèk sa. OIM ap resevwa anpil email, kounye a m al nan joindre des fichiers. Se la ki enpòtan, wè, ou wè l pa anba la, m ale ladan l. Wè, rantre an kontak ansanm avè m pou patisipe nan kou sa. Nan 2022 sa, gen anpil bagay nou sipoze konnen yo. Gratis ankò, gratis, wè, se rantre. Kounye a lè w klike sou joindre des fichiers, epi tou la ou pral pran l. Wè ou pral pran, ou pral pran e fichye a la. La m ap mete yon sèl kòm egzanp, m pa bezwen mete tout paske se pa dokiman yo m pral voye vre. Byen si m ap voye l, men se pa yon pwosesis ke m ap fè, se yon egzanp ke m ap ba nou. Wè, lè ke w klike sou rezidans lan, wè, sou rezidans lan, e li m pral pran la, epi w pral pran ouvrir. Se sa ke w pral fè. W klike sou li dabò. A, m p ap ka fè l pou kò m non. Gen moun se mwen yo tcheke, men m pa renmen l konsa, se nou mwen vle aprann. Prefere n ekri m nou di, pwofesè, montre m non, enskri m nan kou a non, pou m ka aprann fè jan de bagay sa yo. Wè, lè ke w fin mete l, OIM li menm, li vle pou mete 2 nimewo telefòn, e pa fè erè sa. Ou sipoze tou di kisa moun sa ye pou ou. Lè ke w fin mete tit ou, e pa annik voye dokiman w fini non. Ou di bonjou, salye, epi tou la, ou pral wè, ou pral ekri yon ti fraz, ou di mwen se entèl, ou mete non, ou wè m mete non m, gade byen pou fè l konsa. Mwen se Webster Seven, sa vle di ke m mete l konsa, m ap viv, mete l pou, m ap viv Brezil, wè, mete afè m byen kòrèk. Epi tou, mwen vle rantre, wè, si ou mete ti fraz sa yo byen bèl. Mwen vle rantre pitit mwen ki se, epi ou mete non l. Mwen vle rantre pitit mwen ak, pitit mwen ki se entèl entèl, ak madanm mwen ki se entèl entèl, ak, ou konprann, ki se Mali, sa vle di non pitit la m ap bay Mali Pikliz e Seven. Sa vle di se yon non m envante, a vrè di. M rele l, bon, pitit mwen gen dwa rele Pikliz, Mali Pikliz Seven, m jis mete l la. Epi tou, kounye a la, m pral mete 2 nimewo telefòn ke yo mande m nan, ki Brezil. Bon, san dout, yo ka ekri m sou WhatsApp, m pa konnen, yo ka tcheke m tout kote sa, yo ka rele m. M mete 2 nimewo telefòn mwen. Sa se bon nimewo telefòn mwen, pou si yon moun vle kontakte m, wè, se 2 nimewo. Mete sa, epi tou m ap reajoute l, m ap ajoute l ankò, paske m pa gen 2 telefòn, se li sèlman ke m gen. Kounye a w mete nimewo telefòn ou, bagay, sa vle di w mete premye an, apre sa w di ak, w ajoute l, gade fè l konsa wi. Sinon, revoye l. Revoye l. Bon, paske fò w ajoute enfòmasyon sa yo. Kounye a la, fò w mete nimewo, on nimewo telefòn on moun ki Ayiti. Sa vle di ke de nimewo telefòn pou Brezil pou yo kontakte, epi tou yon nimewo pou moun ki Ayiti a. Ou mete yon grenn nimewo pou li, pa gen pwoblèm. Men li, ou fè afè w konsa. Si ke w fè l konsa, dokiman w ap prale byen, epi tou OIM ap gen kontwòl sa l ap fè a. E dokiman an, lè l an PDF, li pi bon toujou. Li pi bon toujou. Pa al fè vye foto nenpòt jan. Gen moun ki sa yo fè? Yo fè moun Ayiti a voye yon dokiman epi yo voye yon lòt. Sa vle di ke yo voye yon email pou dokiman pa yo, epi tou moun Ayiti a voye yon email tou, l di se entèl ki di m voye yon dokiman. Non, sa yo pa pwofesyonèl. Se fè moun Ayiti a voye tout dokiman ba ou, ou mete pa w yo ansanm avè l epi tou voye l. Wè w di, silvouplè OIM, m ajoute sa, silvouplè OIM, fè m yon repons lè nou jwenn dokiman yo. M ajoute sa, m ka pi bèl. Ou menm ki Brezil, ki nan regwoupman familyal avèk moun Brezil, pa gen pwoblèm. Ou avèk moun nan epi w voye dokiman w tou ba OIM, wè m fè anvwaye, ou tout kote. Se chèche w ap chèche, se sa ke m toujou di l, sa ki vini anvan ou pran, se fanmi w pou retire anba, tout kote w ye, ou la, ou isi, ou Ayiti, w ap swiv. Epi tou m pral gade si reyèlman dokiman an ale. Ou sipoze al verifye sa. Gen moun ki Brezil ki bezwen fè regwoupman familyal pou yon moun ki Tiki. Men atansyon, pa bliye se OIM Ayiti ke w ap ekri. Sa vle di ke moun ki Tiki an, li pral oblije al nan randevou an Ayiti. Fè atansyon. Se konsa li ye, wè. W al nan anvwaye, ou pral gade l. Paske ou gen dwa voye l al tonbe nan annatant. Ou sipoze al verifye si reyèlman li tonbe nan anvwaye. Moun nan voye l pou ou nan sibèkafe an, li di, oh, mèsi, m fini. Non, ou sipoze gen email lan tou pou w ap verifye si yo fè w repons tou, si OIM ekri w nan email lan. Wè, l al pwouve w ke li ale vre. Sètadi ke lè w al nan yon sibèkafe, w di yo voye dokiman pou ou. Ou te sipoze bay email pa w pou moun nan rantre pou l fè tout pwosesis sa yo pou ou. Sa se sa. A e di ke se pa annik rete konsa w di moun nan voye la, ou fini w ap tann OIM, non. Ou gen dwa wè OIM fè w repons sou menm email sa, epi tou w pa janm wè si ke OIM li menm li fè w repons. Bon la, m panse ke tout moun wè reyèlman kòman ke pou yo voye email sa. Ou menm ou nan difikilte, bon, ok, pa gen pwoblèm. Sètadi ke m toujou abitye ede, men objektif mwen se moutre nou kijan pou n fè sa. Se rantre an kontak ansanm avè m, di pwofesè, mwen vle patisipe nan kou enfòmatik sa. Kote ke w ap aprann mwen voye email, w ap aprann mwen sa k rele yon òdinatè, kijan ke pou m manye l, pa bliye, pa bliye sa, mwen fòme pou sa. E sa fè m t al nan fakilte, mwen se yon enjenyè nan domèn teknoloji. Rantre an kontak ansanm avè m pou w ka patisipe nan kou sa. À la prochaine.